Lè lòt nèg ap kalme diskisyon. Mesye gad yon pòs yon bon enfo ke fè. Li di gon nèg Chili ki voye 2 milyon peso an Ayiti lè l chanje li bay 250 goud. Ah bon sak fè konsa w pa konn sa lap di a monchè. Chili se youn nan peyi ki voye plis kòb an Ayiti wi. E Chili gen anpil lòt bagay la li bat Etazini bon kou wi, li devanse Etazini wi. Etazini wi, Etazini pam nan wi mèt ke mond lan wi. Se pa Etazini m konnen. Ok, nan ki bagay Chili devan Etazini? Ok lè w pran sistèm salut Chili an, sa yo rele sistèm sante a. On imigran ou gentan pa gen papye la, w al lopital la, y ap ba w swen gratis ou pap peye yon goud wi. Ou konprann sa m di w? Anplis ankò, on imigran la ou gentan pa gen papye la, imigrasyon pap tèlman ba w pwoblèm pou yo di y ap depòte w. Amwens ke w ta fè yon zak, ou konprann? E lòt bagay ankò, ou gentan fin touche ti kòb trabaja la, ou peye kay, ou peye kouran, ou peye dlo, plan entènèt, telefòn ou, ou gentan di w pap peye l mwa sa, ou peye l lòt mwa, ou pap koupe l. Ou wè sa m di w? Bon, si m ta pran rakonte w bagay la, l ap lannwit la m pa fini rakonte w. Pa konn sa w ap di a ok bon chili bon konsa epi nèg chili yo se anba raje mexique y ap pase pou yo antre Etazini. Ah ou konn ayisyen monchè ayisyen pa konn sa yo vle monchè anplis ankò ou konnen li fè frio li fè anpil frio. Wè sa m di w li fè anpil frio. E ou konnen m pa ayisyen nou ye nou pa fanatik fredi. E menm jan chili fè fredi a Etazini gen kote ki la lè l fè fredi tou wi. Men tout e pa tout kote Etazini ki fè frèt. Ou konprann men chili la lè nan epòk frio la tout kote nèt fè frèt wi. Ah bon sa w di a mawozo. Ah se pou mawozo nèg Etazini pi mawozo wi. Nèg Etazini pi mawozo tankou ou menm. E pa nan lave kilòt ki te fè w jwenn rezidans ou an. Repete sa w di ankò, repete sa w di ankò. Presyon, presyon w ap bay. Ah mesye, mesye, mesye. Mesye nou oblije ap gaspiye tout enèji sa mesye nap fè diskisyon pou peyi lòt moun mesye. Bagay ki pap regle nou yon mèrd. Olye nap gaspiye tout enèji sa mesye pou nap fè diskisyon pou peyi lòt moun mesye. Poukisa nou pa pran menm enèji sa mesye nou rebati peyi nou mesye. Gad non kalamite peyi nou ap pase la mesye. Ah mesye nou fèm wont mesye. Epi tou ap fè bagay nèg ap di nèg chili, nèg brezil, etazini, nèg lafrans. Mesye koupe sa mesye. Se ayisyen nou ye mesye. Si peyi sa wap fè depòtasyon se nou tout nèt yap depòte an jeneral. Yo pap nan pati pri. Nou konprann? Mesye sèl konsèy m te ka ba nou, si se yon 20 tan, 30 tan n al fè nan peyi moun yo mesye, fè l epi tounen nan peyi nou mesye. Pase m gentan konnen vyeyès nou, nou pa ka pase lòt kote ki nan peyi Dayiti. Yon peyi, ou konprann, ti peyi twopikal konsa. Hein? Yon bèl ti peyi konsa mesye, hein? Mesye depi kounye a mesye pou n aprann kiltive lanmou, se pa vire tounen nèg ap di nèg sesi nèg sela non, n ap goumen a pwòp tèt nou ankò mesye. Sitou sou rezo sosyo mwen n ap pede tire goumen bagay a mesye pa bon mesye ok mesye bay akolad mesye se ayisyen nou ye bay akolad mesye men li gad jan nou bèl konsa hein. Lè tòg ap kalme diskisyon. Bon nou menm nèg Etazini sa yo, kòman nou fè foulay konsa menm? Atò menm yon ti abiman bezwen pou nap fè foulay? E la pou moutre nou nèg Chili pi fre pase nou an wi. Nèg Chili pi fre ke nèg Etazini? Ah, m baw respè w papa. Oh, bon nou sot Ayiti nap achte soupay, nou rive Chili ankò e soupay n achte. Èske ok, èske Chili gen mòl? Oh oh, mòl? Tout fot bouda n e mòl? Oh oh. Mechan grangou la wi. Epi fal ayisyen plon pa mal pou konnen. Bon di m chili pa menm gen McDonald menm. E pe a tomat sèlman nou manje. Ah omwen nou menm nou gen kòb ki rete nou pou nou peye bil pou n achte pe a tomat pou n manje. E kò nou menm nou pa gon goud ki rete non nou menm. E kò tout kòb nou e nan bil li pase. E nan lig nou konn al kanpe pou n al dèyè manje. Ay la pou m moutre w la, nèg chili gran nèg yo ye. Ou konprann yo fè plis kòb pase w. Ah nèg chili touche plis kòb ke nèg Etazini ah m baw respè papa. Wi, a gen menm. A gen menm Jimmy. Oh, vant nou plen mesye, granmaten sa moun yo ta fè pil bri sa yo la mesye. Mawozo sa kap fèm ri la fèm ri oh li fèm konnen nèg chili touche plis kòb ke nèg Etazini. Ok JB, ou panse nèg chili touche plis kòb ke nèg Etazini? Ah, kòman m fè konnen frè, nan pòch nou m ye mesye. Ah monchè ou ka fè yon evalyasyon JB monchè. Imajine w nèg Etazini, travay Etazini peye nou pale. Mawozo sa yo se pa jou yo peye, ou panse yo fè plis kòb pase nou? Yo, m pa konnen frè, m pa konnen. Ok, nou gen bwas sou nou la? Wi, m gen, wi. Wi. Ok, bon wè konbyen bwas ou gen sou nou. Nèg ki gen plis bwas sou li a, li menm ap konsidere k ap fè plis kòb. Oh, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm non mwen, m pral montre w konbyen kòb m gen sou mwen monchè. Men. Ok. Talè, talè, mafya. Ok, misye gen 1250 dola. 1250 dola ameriken. Bon, si w vle, m ka fè w verifye debit card mwen avèk credit card mwen. Ah, sa m fè kat de kredi a? Ah, bon, m t ap kraze w nèt. Men pa m nan. Yo, sa JB fè la? Yo, JB! Vre, blòdè grangou, blòdè poko menm pran way non. Ap fè diskisyon kiyès ki touche plis kòb. Pase kaka. Tòg JB. Ot gen la. Mwen m konn tout moun ki tolere m yo. Dayè yo pwouve l deja. Yo abone ansanm avèk channel mwen. Lè yo fin gade yon videyo m yo like, yo kòmante l epi yo pataje l. Ou wè sa m di w? Afè pa moun ap vin di a m tolere tòg la, m tolere tòg la, m tolere tòg la. Epi w pa fè yonn nan sa yo. E fake. Ou wè sa m di w? E pawòl anlè. Ou wè sa m di w? Lè m ap gade nou tou wi, m pase tchwè sou nou la.